la, y ap pale avè w wi. E yon sèten de Daniel m tande, Christelle, e vin jwenn mwen, m pral pase n tankou sab isi an la. Woodjy 509, w ap pase yo tankou sab pou fè krepisaj. Ok, m wè n ap pale n ap vole ponpe, m pa t ap antre nan zen an non paske m pa t konn lè n damou nou menm. E fanatik mwen k di, Woodjy manyen dosye a mwen tanpri. M pa t ap antre nan zen an. E Daniel, Daniel yon masisi tou wi. M wè masisi yo poko moute sou Facebook pou yo di, e Daniel, ou ko pibliye tou dèyè m Daniel. M wè e sèl fanm yo k ap pale. Daniel nan masisi tou wi. Ann jwe yon grenn vòz isi a la. Daniel fouye yon dwèt li pase, m fouye 2 dwèt li pase, alafen Daniel ta vle pou m fouye mezanmi 3 dwèt mwen nan kò. Anben cheri, si w nan 3 dwèt ou lè w pa anwo w gon pòch pantalon. Eeyy. E nou k ap mennen. Antouka la vye Daniel papa. E foli renmen a dyaspora yo gen. Epi Daniel son vye dyaspora kanni wi. A se yonn. A tifi yo rele Ana menm gon foli fè tatou. E leve li poko fè vre wi. Jan Jimmy Danger dil la, e level Ana poko fè vre. Sa sa vle di? Kòmsi ou ta bay jwenn Djouly kriye pou yon dyaspora? Pou yon nèg ki gen madanm? Ki mele avè w? Bon e konnen e kou yap fè. Antouka Ana son timoun sensè. E manzè gen kraze sou li si m jwenn kraze l map byen kraze. Waww! Kounya la, Figi Daniel fè, wa di e kabonat. Wa di e marinad ki pran twòp kabonat. Rete! Ala! Wa di e marinad ki pran twòp kabonat. Kounye a Daniel pa wè sa pou l fè fo li soumoun, fè moun goumen pou li. Moun k ap fè pitit fi wo. Woodjy 509! M pa gen pwoblèm non. E premyeman kote n ap wè Daniel masisi, Daniel pibliye foto yo. Wi! Daniel pataje foto yo vre misye son gwo masisi, on blòdè, on flannè pap fè bagay sa. Eh! Misye pral kraze peyi a. Ana vre, se paske l pa konn kraze a 12, 13 nèg, 14 nèg wi. Konnya la, e si te konn kraze a nèg yo la, li tap abitye a bagay sa yo, ki mele ou gen madanm. Men bagay la. Ah vye Daniel masisi. Ah on zen masisi mwen map tann. A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Mendel ka pa vle pale lòt ka pa vle pale. On zen masisi map tann pou yo di Daniel pa pibliye tou DM Daniel. E sa map tann wi. Kounya la e vye Daniel foli sou moun foli lasèk la. E diaspora E pou 50 dola 30 dola medam yo ap fè sa lage foto ba Daniel. Vye Daniel mwen m pa konprann bagay sa. Humm on gen foli make non. Anvi limena wi wè moun fè anvi fè tou. Heeyy. Koulye a e anvi limena e moun yo wè fèl fè tou. Ooh la femme. Antouka pa bliye depi se fanatik mwen ye, make n la pou 2100 e nou k mèt latè. Pa bliye la make nou la pou 2100 e nou k mèt latè. Epi pa bliye follow m sou Instagram Woodjy 509. Jan li ye sou Facebook la e konsa li ye sou Instagram. Al bal love la Al bal love la. Antouka pataje like, nap kontre nan pwochen video tout mèt latè m yo. Oh!